yo, nou konnen byen Neymar gen pou l te tounen nan Barcelone, daprè antant Neymar avèk tout staff li yo l te pran yon desizyon pou l mande pou l retounen nan Barcelone. Yo te voye nouvèl bay Hansi Flick, yo pale avèk Hansi Flick e Hansi Flick te voye mesaj ba yo tou e l te reponn yo sou mesaj la. Kisa li di? Li di Neymar ke l ap gade la a poko pwè pou l jwe nan Barcelone ankò. Neymar li te gen lontan, li te wè lontan, se pa Neymar sa ki la kounya. Misye di ankò, jan de antrenman l ap bay jwè l yo, l ap prepare ak jwè l yo, Neymar poko pwè, Neymar poko pwè pou l resevwa jan antrenman sa yo. Fizik Neymar p ap pèmèt li pou l resevwa jan de antrenman sa yo. Se pou rezon sa a, Hansi Flick rejte demand Neymar pou l te vin jwe nan Barcelone. E answit, gen anpil gwo medya ki fache paske Hansi Flick rejte demand Neymar. Anpil lòt fanatik tou ki otou de Neymar, yo fache anpil. E yo voye yon gwo mesay piman bouk bay Hansi Flick. E ankò nou pral pataje kèk estatistik Neymar fè pandan ke l tounen nan Santos la. Peze bouton j'aime nan, pataje l, abòne, envite yon fanmi w zanmi w vin pran bon enfòmasyon avèk Radio Télé Roseline. Neymar depi ke l tounen nan Santos la, li epate anpil moun, misye li jwe 6 match, li fè 3 gòl, li bay 3 pas e misye ap jwe byen, li epate anpil moun, anpil fanatik li. Malgre misye konnen estatistik li, fizik li pa twò nòmal, paske souvan l ap blese, men misye toujou met nan tèt li, se li menm ki rele Neymar. N ap gade a chak fwa misye fè yon gòl, li mete men bò zòrèy li pou l raple tout klèb yo, tout fanatik ou tout moun k ap di li pa fò, li pa konn jwe. Li fè konnen se li menm ki Neymar. Se li t rele Neymar. Neymar menm di li pwè pou l retounen nan Barcelone trè byento l ap fin anfòm e Neymar n ap gade la Neymar pèmèt ekip Santos la kalifye pou demi final. Fanatik yo, di nou eske Neymar pwè pou l tounen nan Barcelone malgre Hansi Flick refize demand li pou l te vin nan Barcelone, malgre anpil medya ap fè tole de sa, yo fache de kont Hansi Flick pa asèpte demand Neymar. E anpil lòt fanatik di Hansi Flick pa t sipoze pale avèk Neymar konsa, paske l pa ta sipoze lage l konsa, li te sipoze pran kèk moman pou l reflechi avan ke pou l te vin fè deklarasyon sa. Se rezon sa, anpil gwo medya fache, otoutou de Neymar fache tou. Bon, sa se tèt chaje. Ou menm fanatik, m kontan ke ou te gad videyo a, like, pataje l, epi tou n ap tounen avèk yon lòt videyo pou pi devan.